N ap salye tout moun an jeneral. Jodi a, n ap fè yon mikwo-twotwa sou kisa yon moun panse de sinema ayisyen an nan moman sa a. Sinema ayisyen an chaje avèk pwoblèm. Li ap konfwonte anpil pwoblèm nan moman sa a. Sinema ayisyen an pou nou menm se jis yon bon bagay. Genyen ki fè l, moun pa twò renmen sa yo fè. Sinema ayisyen an nan moman sa a, nou wè se yon bagay ki prèske fini, paske kounye a pa gen sal de sinema an Ayiti. Anpil sal sinema ki te fèmen an 2009. Sinema ayisyen an, se yon sinema ki gen yon pakèt pwoblèm ladan l. Nou konnen gen anpil kritik de sa k rele sinema ayisyen an, paske yo di souvan, anpil moun ki ekspè nan domèn nan, yo di ke nou pa genyen yon sinema an Ayiti vrèman. Donk nou wè ke kote ke Ayisyen li menm gen anpil fason ke y ap evolye atravè lemond antye, donk sitou atravè sinema pa yo a. Men, sa nou kapab di nan sinema ayisyen an manke de koyerans. Lakay nou chaje bèl istwa, lakay nou chaje yon pakèt bagay ki pou ta fè nou fè bèl fim. E jèn yo ta anvi pwodui, men pou yo pwodui, fòk yo jwenn yon kote ou espas pou yo vann pwodui yo a. N ap gade, gen anpil kote nan peyi a ki ta kapab pwodui bon sinema. Se lè yo ap pwodui yon fim. Pwodui yon fim nan ki kontèks? Pwodiktè yo pa jwenn mwayen, yo pa jwenn ase kòb pou yo kapab pwodui fim nan. Reyalizatè yo pa pran tan yo pou yo soti yon fim. Ou ka wè yon fim, yon reyalizatè ka soti yon fim lon metraj ankò, silvouplè, l ka soti l on mwa, 2 mwa aprè ou wè l soti yon lòt. Men non, fim pa fèt konsa. E si Leta ayisyen, tankou si palman an ta vote yon fon d'appui à la création cinématographique en Haïti, li t ap bon. Paske gen anpil ki bon tou. Anpil nan nou pa reflechi lè nou ap mete yon bagay sou ekran. Ou pa ka ap soti fim on mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, on sèl reyalizatè. Fòk nou pran san nou pou nou mete bagay yo sou ekran paske sinema pa ka fèt konsa. Nan yon apwòch ki trè global ke nou gen yon sinema kanmenm ki ap evolye, ki ap avanse, malgre ke tout defayans ke l kapab genyen. Fo CD k ap distribiye nan peyi a ki pa bon pou pwodiktè a reyalizatè an Ayiti yo.